Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ah, jodi a, mesaj mwen pou ou la plis gen yon stil etid. Paske mwen bezwen ke ou kapab rive nan yon dimansyon kote ke ou kapab rive geri. Today is going to be more like a study where I can get you in a level where you can be healed. Kite m di w yon bagay trè byen e ou kapab pale avèk moun bò kote w la. Let me tell you something. Tell your neighbor. Maladi ekonomik. Sickness economic. Li pi gwo pase kansè. Is bigger than cancer. Amen. Èske w dakò avèk mwen? Amen. Are you in agreement with me? Ou ka gen kansè, pa la gras de Dye ou geri avèk lajan. You might have cancer and by the grace of God you healed. Men lè w gen pwoblèm ekonomik. But when you have problems economically, Se yon gwo pwoblèm li ye. It's a big problem. Gen yon otè ki di konsa. There's an author who says, Depi pa gen lajan nan kay la, se pou moun ki marye, wi. When there's no money in the house, that's for people who are married. Depi pa gen lajan nan kay la, When there's no money in the house, Lanmou vòltije nan fenèt la. Love flies out the window. Èske w la avèk mwen? Depi w wè pa gen lanmou nan kay la. When there's no love in the house. Eskize, sorry. Depi w wè pa gen lajan nan kay la. When there's no money in the house. Lanmou vòltije nan fenèt la. Love flies out the window. Lajan se koz anpil maryaj kraze. Money is the cause of many marriages broken. Lajan koz anpil fanmi tèt anba. Money caused a lot of families to be upside down. Lajan koz yon pakèt pwoblèm nan lavi pèsonèl nou. Money causes a lot of problems in our personal lives. E anpil moun pral nan lanfè akoz de lajan. And a lot of people are going to hell because of money. Are you listening to me? Èske w ap tande m? M ta swete se pa nou menm ki la a. I wish it wasn't you who are here. Paske si nou pa pran tèt nou. Because if you don't take hold of yourself, Menm lè w pa wè w rich, even when you're not rich, Lajan ka fè w al nan lanfè. Money can cause you to go to hell. Lajan ka fè moun rich al nan lanfè. Money can cause people who are rich go to hell. E lajan ka fè moun pòv al nan lanfè. And money can make people who are poor go to hell. Lè lajan tonbe nan men moun rich ki mechan. When money falls in the hands of rich people who are evil. Lè lajan tonbe nan men moun rich ki pa gen Jezi. When money falls in the hands of rich people who doesn't have Jesus. Kisa yo fè avè l? What do they do with it? Se yon pakèt tenten yo fè avè l, pa vre? It's a bunch of nonsense that they do with it. Lè yon moun gen lajan, li pa gen Jezi, sa l fè? When a person has money but no Jesus, what does he do? Se lè sa a w ap wè yo petèt avèk gwo boutèy tafya yo. That's when you see them with their big bottle of alcohol. Yeah, se lè sa a w ap wè ke yo pral dèyè marijuana. That's when you see them going after marijuana. Oubyen yo pral dèyè kokayin. Or after cocaine. Yo gen dwa gen anpil lajan. They might have a lot of money. E yo gen yon pakèt soufrans nan lavi yo. But they have a lot of suffering in their lives. Pafwa yo gen lajan. Sometimes they have money. E yo pa ka kenbe yon relasyon. But they can't keep a relationship. Pou ki rezon? Paske yo tèlman ògeye avèk lajan. Because they're so ambitious of the money. Sa vle di ke se pa lajan ki pwoblèm nan. It's not money that's the problem. Gade moun bò kote w la, di, pa voye lajan w yo jete. Look at your neighbor and say, "Don't throw away your money." Paske lajan enpòtan. Because money is important. Se pa lajan yo ki move bagay la. It's not the money that's the evil thing. Se tankou m ta ka di nou gen entènèt kounye a. It's like the internet we have now. Entènèt pa yon move bagay. Internet is not a bad thing. But wicked people. But avèk li. Wicked, ok. Moun ki mechan. Wicked people. Moun k ap fè bagay ki mal. People who are doing wrong things. Moun k ap viv selon lachè. People who are living according to the flesh. Ap itilize entènèt pou move bagay. Uses the internet for wrong reasons. Men èske entènèt se yon move bagay? But is the internet a wrong thing? Non, se pa vre, paske nou pwojte nan entènèt. Pafwa, lè nou espere son yo va vin meyè kounye a, lè nou fè travay nou byen, nou voye yo nan entènèt pou moun kapab patisipe nan avèk nou. Èske se pa vre? We are connected to other people through internet. Nou gen anpil pwogram nou patisipe atravè entènèt pou n ap resevwa mesaj de la parole de Dieu. Èske se pa vre? We have a lot of programs on the internet where we receive the word of God. Men èske w konnen entènèt ka detwi w? But do you know that internet can destroy you? Enben, se menm jan avèk lajan. That's the same way with money. Lajan se yon bon bagay. Money is a good thing. E menm Labib di konsa ke lajan se yon bon sèvitè. Even the Bible tells you that money is a good servant. Men se yon move mèt. But he is a wrong master. Sètadi, si w kite lajan vin tounen mèt ou, That means that if you let money becomes your master, w ap fè anpil move bagay. You will do a lot of wrong things. E se pou rezon sa ou dwe ou menm nan tèt kontwòl money. And that's the reason that you have to be in control of money. Pou w kapab repoze sou Jezi Kris de preferans. That you might rely on Jesus Olye w repoze sou lajan. Instead of money. Èske w la avèk mwen? Are you with me? Kèlkeswa nan nivo ou ta ye ekonomikman, Whatever level you are economically, ou pa dwe janm lage Bondye. You should never leave God. Bondye pa dwe janm an dènye pou ou menm. God should never be last for you. La minit ke lajan kòmanse pli gran nan lavi w, The minute that money becomes bigger in your life, Jezi Kris ap kòmanse diminye. Jesus will begin to decrease. E ou pa bezwen te gon pakèt lajan pou efè sa pase nan lavi w. And you don't have to have a lot of money for that to happen in your life. Ou te mèt se on moun ki pòv. You might be somebody who's poor. Ou dimwens nou pa mete l nan povrete, ou te mèt se on moun ki nan mwayen klas la, klas mwayèn nan. Or you in the middle class. E ke sètadi ke ou gen opòtinite pou viv. You have the opportunity to live. Petèt ou gon bon djòb. You might have a good job. Ann imajine madanm ou, ou menm, pitit ou, tout ap travay. You, your wife, your kids are working. E akoz de sa, ou gen sifizaman opòtinite pou te ke bil ou. And because of that, you can take care of the bills. Se yon bon bagay ke l ye. It's a good thing. Men lajan, si w kite l pran tèt ou, But money, if you allow it to take over you, malgre tout opòtinite sa ke w genyen, despite all the opportunities you li kapab detwi w. It will destroy you. N ap pale jodi a de sa yo rele giving. We're talking to you today about giving. Ann nou gade lòt moun bò kote w a, di se pou aprann bay. Gade, look at your neighbor and say, "You have to learn to give." M ta renmen ke ou fè yon efò, yon eksperyans avèk mwen, yon egzanp avèk mwen. I want you to make an experience with me. Pran, nou tout ki la, si w gen telefòn, kèlkeswa sa w gen, mete l nan men w. All of you, take out your cell phone in your hand. Kèlkeswa sa w gen, mete l nan men w. Whatever it is, put it in your hand, in your right hand. Se men sa k ap itilize. Moun ki bò kote w la, eseye ba li sa w gen nan men w nan pou wè. Fè l youn aprè lòt. Kounye a bay, ba li, pou wè si l ap, non, avèk menm men l dwe pran, menm men l gen bagay la nan men l nan. The person next to you will try and take whatever is in your hand with the same hand they're holding the thing in their hand. Èske w ka resevwa l? Do you see that they can receive it? Ah, nou fè, nou cheat la de bagay la. Gen moun ki fè koken nan bagay la. Gen koken nou fè. Bon, menm men an. That same hand. Sipozon ke sa w gen nan men w piti, paske m wè madanm mwen te gon ti tawèl nan men. Supposedly, if you have something small in your hand. E pastè te gon telefòn. And the person next to her had a phone. Li te an mezi chanje l. They can change it. Men si m vle fè egzanp lan avèk Fred, vini, paske Fred nan moman. Kite m fè echanj la avèk Fred, paske sa w genyen nan men w nan, konsidere l nan tablèt sa, wè. Si m vle pran sa nan men Fred la, m vle menm menm pou kenbe l, men m pa vle mete l sou tablèt la, non. Se menm men sa k dwe pran l, pa vre? Ok. That same hand has to take it. So, Fred, bon mwen bay ou a. Men, sa k pase nan men m la? What happened? Men m chaje, li okipe. My hand is occupied. E piske l okipe, m pa ka resevwa sa. And since it's occupied, I can't receive. Èske w la avèk mwen? Are you with me? Men se menm prensip lan pou Bondye. But that's the same principle for God. Gen kèk bagay Bondye ba ou. There's some things God gave you. Se sèlman on grenn li ye pou pase on. It's only a seed to pass on. E si w kenbe l nan men w, And if you keep it in your hand, ou p ap ka pwogrese. You can't progress. Se pou rezon sa lapawòl de Dye di. That's the reason the word of God says. Gen plis benediksyon pou moun k ap bay. There's more blessings for people who give ke moun k ap resevwa. Than people who are receiving. Paske moun k ap bay, Because people who are giving, yo kreye yon atmosfè tankou m ta ka di w yon kouran dlo. They create an atmosphere like a flow of water. Bagay pase nan men. That going through their hands. E l pase l ale. And it goes. E ou genyen k ap vin nan men w ankò. And there's more that's coming. Men moun ki stingy, ki chich. But people who are stingy, sa l gen nan men nan, l kenbe li. What they have in their hands, they keep. Pa gen plas pou yo mete ankò nan sak yo. There's no room to put in their sack. Sa se sistèm ke Bondye tabli nan ekonomi. That's the system that God established in the economy. Bondye mande w pou w ka aprann bay. God asks you to give. Paske lè w aprann bay, Because when you learn to give, Bondye pwomèt pou l beni w. God promises to bless you. M gen omwen kat pwen ke m vle degaje e deplwaye avèk ou jodi a. I have four points that I want to tell you about today. E si w konprann byen maten an, And if you take it well today, pwoblèm ekonomik ke w genyen an, your problems economic that you have, w ap kòmanse wè l kòmanse transfòme nan men w. You will begin to see it transform in your hand. Kite m di w, m p ap ba ou yon pwomès. Let me tell you, I'm not giving you a promise. Pou m di w lefèt ke w bay Bondye, To tell you that since you give God, ou pral gen lajan nan tout dan w. You will have money overflowing. Kote w p ap konn ki kote pou mete l. Where you don't know where to put it. Men m asire w, But I assure you, si w kòmanse aprann, if you begin to learn, obeyi avèk volonte Bondye, obey to the voice, to the will of God, mwen ka asire w o non de Jezi, I can assure you in the name of Jesus, ou pa gen dwa janm gen difikilte kote ke w pa konn kijan pou you pase will avè l. Never have difficulties where you don't have. Menm si w ta wè w fè fas avèk de sitiyasyon difisil. Even if you face some difficult situations. De sitiyasyon ekonomik ki trè difisil. Some situation economically that are difficult. Mwen asire w Bondye ap toujou fè wout pou ou. I assure you that God will always make a way for you. Moun p ap konn afè w. People will not know your business. Au nom de Jésus de Nazareth. But in the name of Jesus. Moun p ap konn afè w. People will not know your business. Ou kapab pami milyonè. You might be in the midst of millionaires. E ou viv kòm yon milyonè nan mitan yo. And you live like a millionaire in the midst. E yo pa janm konnen si w pa gen 5 kòb. And they never know that you don't have money. Paske Bondye w la fè pwovizyon. Because God make provision. Yo rele li Jehovah Jireh. They call him Jehovah Jireh. Sa vle di l ap pwovizyone pou ou. That means that he will provide for you. Nan moman w bezwen l lan, l ap pwovizyone. In the moment that you need him, he will provide. Ann nou di beni swa Letènèl, moun ki kwè nan sa. Alelouya. Alelouya! Sètadi ke Bondye ap pwovizyone pou ou. That means that God will provide for you. Lè ke w bezwen, l ap pwovizyone. When you need it, he will provide. Lè w nan difikilte a, l ap pwovizyone. When you're in difficulty, he will provide. Lè w nan tèt chaje a, l ap pwovizyone. When you in a circumstance, Lè moun konnen ke w ta pral wont. When people thought you will be ashamed. Paske w fè fas a yon sitiyasyon. Because you are facing a situation. E si Bondye pa reponn pou ou, w ap wont. And if God doesn't answer for you, Men Bondye ap vire bagay yo tèt anba. But God is gonna turn it upside down. De fason l fè wout pou ou menm. In order to make a way for you. Gade moun bò kote w la, di Bondye kapab. Look at your neighbor and say, God can. Di Bondye kapab. Say, God can. Lè w aprann antre nan prensip Bondye. When you learn to enter the principles of God. Tout bagay gen yon prensip ladan l. Everything has a principle to it. Bay gen yon prensip ladan l tou. Giving has a principle. E si w adopte prensip bay la. And if you adopt the principle of giving, W ap kapab rive soti nan anpil sitiyasyon difisil ke w ye. You will be able to get out of a difficult situation. E mwen di w sa o non de Jezi. And I tell you that in the name of Jesus. Mwen eksperimante l deja. I've experienced it as. E se sa k fè ke m kapab di w pèp Bondye. And that's why I can tell you, people of God. Mwen pa ka pa di w sa m eksperimante. I cannot not tell you what I've experienced. Avèk sa ke m viv. With what I've lived. Konbyen moun ki still kwè ke Bondye kapab ouvè yon bagay pou yo? How many people still believe that God can open? Konbyen moun ki still kwè ke Bondye ka fè mirak pou yo? How many people still believe God can do a miracle for them? Alelouya, beni swa Letènèl. Konbyen moun ki still kwè ke Bondye ka fè mirak nan sitiyasyon w nan? How many people still believe God can make a miracle? Kote w pa wè ki kote pou pase a, Bondye still kapab antre ladan l. Where you don't know where to go, God can still enter. E l ouvè pòt pou ou menm. Alelouya. Open the door for you. Wi, se vre ou pa gen kòb nan men w. Yes, it might be true you don't have money. Gen bagay ki di ou bezwen fè. There's some things that you need to do. E Bondye ouvè pòt. And God opened the door. Pou l kapab ba w kòb la. To give you the money. Pafwa se travay ou l ogmante. Sometimes it's a job that he increases. Pafwa se yon moun li fè w rankontre. Sometimes it's a person that you encounter. E moun sa ke w rankontre avèk li a. And that person you encounter. Li pral sonje w. They are gonna remember you. Pa bliye la parole de Dieu di konsa ke. Don't forget that the word of God says. Bay e yo va ba ou. Give and it shall be given unto you. E li di konsa ke se konsa l ap fè moun. And that's the way he's gonna cause people. Bay a ou menm. To give unto you. Sètadi ke pou m gen kontak sa a avèk Jacobert. That means that to have this contact with brother, ki petèt yon milyonè. Who might be a millionaire. Pou ke m kapab jwenn favè Bondye atravè l. In order to find the favor of God through him, Fò m kòmanse aprann bay. I've got to learn how to give. E Bondye ap voye Jacobert sou wout mwen. And God is gonna send, E lè Jacobert vini, m p ap bezwen bèg non. And when Deacon Robert comes, I don't have to. Paske la parole de Dieu di m pa janm gade m wè. Because the word of God says, I've never seen. On moun k ap chèche fas Bondye. People who are seeking the face of God. Ap mande pen. Asking for bread. Sa di ke w p ap yon beggar. Li vle di ke w p ap mande. Look your neighbor, look at your neighbor, say, I will never be a beggar. Gade moun bò kote w lan, di m p ap janm ap nan mande. In Jesus' name. Nan non Jezi. Say that again for the devil to hear that. I will never be a beggar. M p ap janm mande. Amen. E Bondye God konn kijan pou l sipliye bezwen w. Knows how to supply your need. L ap voye yon nèg tankou Jacobert. He's gonna send somebody like Deacon Robert. E Jacobert ap di konsa ke, And Deacon Robert will say, Pastè Fritz, Pastor Fritz, ou konn yon bagay? You know something? Bondye di m pou m siyen chèk sa ba w. God says to sign this check for you. Oh, I'm guilty of that. Ou konn sa k fè m di, m mete l konsa, m di I'm guilty of that. Pou ki rezon? Paske sa pase a mwen menm. That has happened to me. Many times. Anpil fwa. Se pa yon sèl fwa. Not only one time. Men se tout tan sa pase. But all the time. E m kwè l pral kontinye pase toujou. And I believe that it will continue. Paske Bondye toujou rete menm Dye Jewova Jawa sa a. Because God remains the same Jehovah Jireh. E kote Jewova Jawa ye, And where Jehovah Jireh is, li p ap pa pwovizyone pou ou. He will not not provide for you. Béni soit l'Éternel. So nan an se ki a trè avèk bay, When it concerns giving, ou bezwen aprann prensip bay la. You have to learn the principle of giving. Pou w kapab rive eksperimante gras Bondye nan bay. In order to experience the grace of God in giving. M vle diskite avèk ou de kèk pwen kounye a ki pral ase enpòtan nan giving. I want to discuss some important points in giving. Premye pwen m vle diskite avèk ou. The first point I want to discuss with you. Paske sa ap kreye yon kontwovèsi nan legliz. Because that will create a controversy in church. Gen moun ki, lè w ap pou bay Bondye. There are some people when it concerns giving God. E petèt gen moun ki menm kritike w menm. And there's some people who might criticize. Gen moun menm kapab di ki vle pran pòz pi espirityèl ke espirityèl. There's some people who might seem more spiritual than spiritual. E yo rive nan pwen pou di, ah non, e Bondye m ap bay, m pa bezwen anyen nan sa, se Bondye m ap bay. They might say, I'm giving to God, I don't need anything in return. Kite m di w sa, se mank de konesans. Let me tell you, that's a lack of knowledge. E si w gen konesans de kisa Bondye rezève pou ou kòm benefis. Because if you have knowledge of what God has reserved for you as Ou p ap janm repete pawòl sa ankò. You will never repeat this word. Sa w dwe make sure, sa w dwe asire w. What you need to make sure of. Ou dwe asire w ke w pa bay Bondye nan awogans. You have to make sure you don't give God in Ou dwe asire w ke w bay Bondye nan imilite. You have to assure yourself that you Ou dwe asire w ke w bay Bondye jan l mande w pou bay la. You have to assure that you give God how he asks. Men pa kite pèsòn moun But don't let anybody di w lè w bay Bondye, tell you that when you give God, ou pa dwe ekspekte anyen an retou. You shouldn't expect anything in return. Alelouya! Paske pawòl Bondye Because the word of God ba ou dwa give you the right pou ke lè w bay Bondye, that when you give pou God, espere yon bagay an retou. To expect something in Ann ale return. nan ekriti kounye a. Let's go in the scripture. Paske pawòl mwen ka twòp. Because my word might not. Dabò, ekriti ke n fèk sot li la, The scripture we just read nan Lik 6:38, in Luke 6 verse 38, li di konsa ke bay, it says, give, e lè sa yo va ba ou. And that way they will give to you. Kiyès ki te di sa? Who says that? Jezi de Nazarèt, amen. Jesus Christ of Nazareth. Bay, Give, e lè sa yo va ba ou. And they will Sa se yon give to you. pwomès. That's a promise. Amen. Alelouya. So nou wè konsèp giving nan We see the concept of giving e nan kò Kris lan, in the body of Christ. Li ase enpòtan pou nou kapab gen viktwa sou li. It's important to have victory over. Paske pou legliz sa kapab ale nan lòt dimansyon, For this church to go in another dimension, pou n ka pran swen moun pòv yo, to take care of the poor, pou n kapab ede yon jèn gason, to take care of a young man, oubyen pou n ka ede yon jèn fi. To help a young woman. Kite m di w, si nou te gen opòtinite ekonomik, If we had the opportunity, Koute, koute, kite m di w sa byen. Petèt w ap tande kè pastè. Si pastè te gen opòtinite ekonomik kounye a nan legliz sa, If I had the opportunity economically, gen anpil jèn gason nou t ap peye lekòl yo pou yo. There's a lot of young men we would be able to Gen pay for their anpil school. moun nou t ap peye kolèj yo pou yo. There's a lot of people who would pay for their E college. gen anpil moun nou t ap chanje lavi yo. And there's a lot of people who would be able to change their lives. Menm jan w tande legliz la rele Dieu change la vie. The same way that the church is called God Change Life. Nou pa t ap senpleman vini di w vin leve men w pou Bondye chanje w an fason espirityèl We senpleman. wouldn't tell you to lift your hands for God to change you Men l t ap spiritually. chanje lavi w tou nan fason ekonomik. But he would change your life also economically. Tankou nou vle chanje lavi w nan fason sosyal. Like we want to change your life socially. Depi se bagay ke lajan kapab fè, Whatever money can do, nou t ap toujou fè tout efò n ka envesti ladan l we would invest in it pou benefis pa w. To your benefit. Men nou pa gen. But we don't have it. Malerezman, nou pa gen. Unfortunately, we don't have it. Lajan enpòtan. Money is important. Èske se pa vre se? Is it? Li enpòtan. Amen? It's important. Kè m gen dwa ap kriye la kounye a. My heart might cry right now Ke gen kèk moun pami nou that there's some people in the midst of us ki pa gen posibilite pou l te peye kolèj pitit li. who doesn't have the possibility E to pou pay ta for wè their jèn fi sa school. oubyen jèn gason sa, That young man or young woman rete fè 1 an, 2 zan lakay li, pa ka al spend lekòl. 1, 2 years and can't go to school. Epi legliz pa ka menm ede l. And the church can't help them. E ou konn sa k fè legliz pa ka ede l? And you know why they can't help them? Paske pa fòt ou tou. Because it's not your fault. Ou pa genyen. You don't have it. E pa vre se? Isn't it? Èske w genyen? Do you have it? Si w pa genyen, kisa w ka fè? If you don't have it, what can you do? Èske nou ka antre nou vrèman nan, nou angaje nou pou nou bay pòv manje, jan n ta dwe bay pòv manje? Can we really give the poor food? Si w pa gen ekonomi pou fè sa? If you don't have the finances to do that. Amen. So, dyab la konnen yon bagay trè senp. The devil knows something simple. Li konnen ke w ka danse, ponpe, rele anmwe. He knows that you can jump and shout E fè tout sòt de kalite de bagay. And do all kinds of things. Men depi ke pou yo mare ekonomikman, But if you are tied up economically, ou p ap ka avanse okenn kote. You can't go forward. E anpil nan nou, And a lot of you, premye kote dyab la atake nou, the first place that se nan the devil finans. attack is your finance. Èske pa vre, sè? Isn't it the truth? Li atake w nan finans. He attacks you in your finances. De fason pou l kapab koze w pwoblèm. In order to cause you problems. Pou ki rezon gen kèk nan nou ou pa ka fè yon sèl grenn travay? What's the reason that you can't find a job? Epi pou travay sa ou kapab take care fanmi w trè byen. That you can't do one job to take care of your family? Ou kapab jwenn tan kounye a pou ale vizite kèk lòt moun, kèk fanmi, èske pa vre? Or have time to visit your family. Pou kapab agrandi, m kapab di, kominikasyon sosyal, èske pa vre? To grow your social environment. Men ou vin nan yon sitiyasyon dezavantaje pou ou menm, dezavantajez pou ou menm. You come into a situation that's disadvantageous. Kote ou pa gen opòtinite ekonomik. Where you don't have the opportunity. Pou pèmèt ou souteni yon stil de vi sa. To allow you to maintain that style of life. Akoz de sa, gen kèk timoun ki rete lakay yo nan televizyon. Because of that, there's some kids who stay at home and san sipèvizyon. Without supervision. E pafwa, lè w rantre, ou pa menm konn kisa timoun nan t ap fè. And when you get in, you don't know what the kid have been doing. E se lè timoun nan antre nan laj teenager li. And when they get into their teenage years, E lè sa w ap remake ki valè enpak ki pase nan lavi l. That's when you realize the impact that has happened E nan moman sa, l gentan vin twò ta. And it's already too late. Men what about si w te gen opòtinite? But what if you had the opportunity? Pou ke w take care timoun ou byen. Where you could take care of your child well. Petèt si manman ta gen, papa avèk manman ta gen opòtinite, papa te ka fè yon sèl djòb. Where the dad could do one job. Epi kounye a manman take care timoun yo pou voye sipèvizyon. And the mom supervise the kids. Men kounye a ni manman ni papa dwe fè kat djòb. But now both parents must work four jobs. Pou ki rezon? Paske bagay la difisil, si w pa fè l, ou p ap ka peye bil yo. Why? Because it's difficult. Without it, you can't pay the bills. Se rezon sa ki fè ke w dwe aprann sa yo rele ekonomi selès la. That's why you have to learn the economy of heaven. Pou ke Bondye beni w. That way that God can Odesi de 8 awa travay. Above the 8 hours of work. Konbyen moun ki kwè ke Bondye kapab fè sa pou ou? How many people believe God can do that for you? Bondye kapab beni w odesi de 8 awa travay. God can bless you above the 8 hours of work. Paske anpil fwa 8 awa travay, m pa kwè w te travay 20 an. Because even if you work 20 years, ou still pa kapab jwenn gen opòtinite pou fè anpil bagay nan lavi w. You still don't have the opportunity to do a lot of things in your life. Dabò, gen anpil travay. There's a lot of jobs. W ap gen 20 an ladan. You will have 20 years in it. Tout raise pou yo ba ou. Every raise to give you. 10 cents every 6 months. 10 cents every 6 months. Or si pi gwo yo ka ba ou se yon dola. The most they can give you is a dollar. E apre sa, sa sa siyifi pou ou? And after that, what does that mean to you? E gen yon kote ou rive, yo p ap ba ou ankò menm paske ou rive nan kap la. And there's a level you reach that they won't give you anymore. M pa bezwen di w pou fè yon pakèt tan ap viv konsa. You might spend a lot of time living like that. Ou panse ke sa pral pèmèt ou ale vè lavan? You think that's gonna bring you forward? Men lè Letènèl rantre nan koze w la, But when God enters into your cause, li ka pran ti sa w genyen an He can take what little you have e l miltipliye l. And multiply it. Li ka pran ti sa w genyen an, He can take the li ba w dè zide ekonomik, and give you some e ou rive envesti l, And you can invest e koz ou pwospere. And it causes you to prosper. E lè sa l kreye yon sitiyasyon ekonomik pou ou menm. And that way he creates a situation De fason pou pa viv nenpòt ki jan. That you don't live any kind of way. M ta renmen w konnen byen, frè m avèk sè m yo. I want you to know well, but Se volonte Bondye pou w kapab beni. It is the will of God for you to be blessed. Se volonte Bondye pou w kapab gen lajan nan men w. It is the will of God for you to have money in your hand. Se bon volonte Bondye pou pwospere nan tout bagay. It is the will of God for you to prosper in all things. Se volonte Bondye pou w kapab pwospere nan tout sa ke w ap fè. It is the will of God for you to prosper in all you do. Premye bagay ke m vle ba ou an sa ki a trè avèk bay. The first thing I'm gonna give you when it concerns giving. Ou dwe bay avèk Bondye. You have to give to God. En signe de gratitude. In sign of gratefulness. Gen plizyè tip de bay, men ann eseye te kè sa nou rele gratitude. Ann di gratitude. Gratitude. E la, e sa k fè ke ou pa kapab gade kòb ke w fè. You can't look at the money you make. Pou w kapab fè lafwa nan Bondye. To have faith in God. Pou w kapab bay Bondye. To give to God. Sa ke l mete nan kè w. What he gives in your heart. Paske gen de fwa ke kòb w ap bay Bondye a, Because sometimes the money you give to God, li pa genyen, m kapab di, rapò avèk sa w fè. It doesn't have connection with what you make. E m kapab di w, si w gade sou sa, And if you look at that, menm dim ou p ap bay Bondye. Even the tithes you won't give to God. Paske menm dim nan ke Bondye, se pou Bondye li ye. Even the tithe that's for E si w God. gade sou dim nan pa rapò avèk paycheck ke w resevwa, sa w gen pou fè avè l, If you like look at the tithes in menm to your dim sa a ou paycheck, p ap bay Bondye. Èske w la avèk even mwen? the tithes you will not So se give sa to k fè God. ke w dwe tounen yon homme de la foi. That's why you have to become a man of K ap faith. viv nan ekonomi pa lafwa. That's lived economically by Pou w faith. rekonèt ke papa w se wa dè wa ke l ye. To recognize that your father is the Ou King p ap of Kings. viv selon ekonomi se tè sa a. You are not living according to Men w ap viv selon ekonomi syèl la. to the economy of this earth, but heaven. Se sa k ap fè, menm si se dènye grenn 20 dola ke w gen nan pòch ou. That's what will cause, even if it's the last $20. Se pa lè si, kòmsi m ta di w, manipilasyon vini pou di w bay grenn 20 dola sa. It's not a manipulation to give that 20. Men lè Letènèl touche w pou bay grenn 20 dola sa. But when God touch you to Mwen give that, asire w, èske w la avèk mwen? I assure you. Mwen asire w, I assure you. Bondye ap ouvè pòt pou ou pou w kapab genyen plis ke 20 dola sa w te bay. God will open up a door for you to have more than Paske Bondye pa limite Because God is not an rapò avèk sitiyasyon prezant ou an. In report to your Se Bondye ke li ye. Alelouya. He is God. Li pa limite avèk paycheck ou a. He is not limited by your paycheck. Paske ke nou vle ou non, paycheck ou a, li limite. Your paycheck is limited. Paycheck la, avan menm li rive nan men w, Even before it gets in your li hand, gentan gen yon pakèt pwojè ki fèt sou li. There's a bunch of projects that E lè l rive, pafwa li pa ase. And when it comes, it's not enough. Se sa k fè w bezwen Jehovah El Shaddai. That's why you need Jehovah. Ah, ou pa la avèk mwen. M di w se sa k fè w bezwen Jehovah El Shaddai. That's why you need Jehovah. Paske Jehovah El Shaddai ap ba ou sa ki plis ke sifizan. Amen. Because Jehovah El Shaddai will give Lè you bagay yo pa ase nan men ou, When it's not enough, Jehovah El Shaddai Jehovah El Shaddai ap fè, ap sipliye pou ou menm nan lòt kote ke w pa t menm espekte. will supply in places you did not An nou di, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. So, premye tip de bay ke w dwe bay a Letènèl, The first type of giving you ought to give to ou God. dwe ba li an rezon damou pou li menm. You have to give according to love for Him. E an rezon de gratitid. And in accordance to gratitude. Konbyen moun ki gen gratitid pou sa Bondye fè pou yo? How many people are grateful for what God? Premye tip de bay la, ou bay akoz de gratitid. The first type of giving is according to gratitude. Sètadi ke ou rekonesan de sa Bondye fè pou ou. That means that you recognize what God has Ou done for you. rekonesan ke Bondye te chanje lavi ou. You recognize that God has changed your life. Ou rekonesan ke ou pa t ka fè pitit, Bondye ba w pitit. You recognize that you couldn't have kids. Ou rekonesan ou pa t ka al lekòl, Bondye ouvè pòt pou ou pou al lekòl. You recognize that God opens door for you. Kounye a ou gradye, ou gen gwo non, ou gen gwo diplòm. Now you have the diploma, the great name. Ou rekonesan ke Bondye te voye, te ouvè pòt pou ou sou wout ou. You recognize that God opened door. E kòz ou rankontre avèk yon sitiyasyon, ou rankontre avèk yon moun nan lavi w. And I allow you to encounter a person. E moun sa a beni w. And that person bless you. Moun sa a ouvè opòtinite pou ou. And that person opened up. Moun sa a montre w dè choz ke w pa t konnen. And that person shows you. E kounye a ou gen sa yo rele libète ekonomik. And now you have a freedom economically. E akoz de rekonesans sa a, kounye a, sa w fè? And because of this recognition, Ou bay Bondye. You give to God. Alelouya. Èske w la avèk mwen? Are you with me? Ou bay Bondye. You give to God. Sa rele bay Bondye pa rekonesans. That's it. That means give God according to gratefulness. Èske w la avèk mwen? Are you with me? Bay Bondye an rapò avèk rekonesans. Give God in according to Ou rekonesan. You recognize. Alelouya, alelouya. Ann nou priye, ann nou priye. Ou rekonesan. You recognize ke Bondye fè de grann choz pou ou menm. That God has done a lot of great things for you. E akoz sa ke w bay Bondye. And because of that, you give to God. Béni soit l'Éternel. Ann nou ale nan Detewonòm chapitre 8, vèsè 11 a 18, rapidman. Detewonòm chapitre 11, vèsè 8 a 18. Vèsè 11 a 18. Deuteronomy, chapter 8, verse 11 to 18. Ann ale vit. I see the people start getting, they wanna see home. Amen. Deuteronomy chapter 6, chapter 8, verse 11. Tande sa byen. Mete l an fransè. Garde-toi d'oublier l'Éternel ton Dieu au point de ne pas observer ses commandements, ses ordonnances et ses lois que je te prescris aujourd'hui. Continuez. Lorsque tu mangeras et tu rassasieras, lorsque tu bâtiras et habiteras de belles maisons. Amen. Lorsque tu verras multiplier ton gros et ton menu bétail, s'augmenter ton argent et ton or, et s'accroître tout ce qui est à toi. Continuez. Prends garde de ton cœur, que ton cœur ne s'enfle et que tu oublies l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte. La, nou pran yon ti kalm moman avèk ou. M ap eseye wè si n ap fè rapid paske gen lòt ekriti ke m vle pataje avèk ou. Li di konsa ke se pou w fè anpil asirans. That you have to put a lot of assurance. Lè Bondye ba w djòb la, ann pale nan tèm isi a, ann pale nan tèm kounye a, ann pale nan tèm Amerika, se pa vre? We're talking about America. Ou pa t gen djòb la. When you didn't have the job. Ou priye, ou ale tout kote, ou fè jèn. You prayed and you fasted. E Bondye pèmèt ou gen djòb la. And God allows you to have the job. E kon ou gen djòb la kounye a. And when you have the job. E ke ou wè ke 10 dola, si nan 10 dola nan 100 dola, se yon pakèt bagay pou bay Bondye. And you see that $10 is too much. Gade moun bò kote w la, di konsa ke pran gad, pran gad, pran gad. Take guard. Di, si fè byen atansyon ke w pa bliye sa. Amen. Fè byen atansyon ke w rekonèt se Bondye ki te ba ou l. Pay attention that you know that God gave it. Fè byen atansyon pou w rekonèt nan pozisyon ou ye a, se Bondye ki fè w nan pozisyon sa. Pay attention to know that God. Si Letènèl pa t rive pote on rezilta nan lavi w, ou pa t ap rive nan pozisyon ou ye a. If God didn't allow it, you wouldn't Si Letènèl pa t ouvè pòt pou ou menm, ou pa t ap nan pozisyon ou ye a. Èske m ap pale avèk moun la maten an? Si Letènèl pa t di yon mo pou ou, kote w ye a ou pa t ap la. If God didn't say a word, you Letènèl Dye di w, se pou w kapab pran prekosyon. God says you have to take precaution. Paske lè ke l ba ou, li fè lajan w grandi. When he causes your money to grow. Li fè lajan w grandi, èske w la avèk mwen? He causes your money to grow. Béni soit l'Éternel. Gen kèk moun ki ka di, pastè, lajan m pa grandi. Men kenbe lajan an pou l ka vin nan men w chak semèn. My money doesn't grow, but it comes every week. Paske gen moun petèt nan travay ke w ye, y ap revoke chak semèn. Because in your job, they might be Men paske w gen yon alyans avèk Bondye, Bondye pwoteje djòb ou a. But because of your alliance with God, Li koz ke se vre yo fè review a. He caused whatever. Men lè yo gade ou menm, ou pa nan review a. But you, you're not in the review. Konpayi a ap fè yon sa nou rele scale down, l ap redwi manm li yo. The company is doing a scale down. Men Bondye tèlman gran nan lavi w. But God is so great in your life. Li koz malgre ke y ap redwi, alelouya. He caused that even if they are Men ou menm ou toujou nan plan konpayi a pou toujou ret travay. But you are still in the plan to stay. E Letènèl Dye di w, alelouya, èske w la avèk mwen? God says, Se pou fè anpil atansyon. You have to pay a lot Pou sa ke m ba ou. That what he Sa m fè grandi nan men w. What he calls to grow. Pou lè ke kounye a w ap rejwi. When you are rejoicing. Pou pa bliye m. To not forget him. An dòt tèm, ka konprann sa Letènèl vle di avèk pèp li a. In other words, what God wants to say. Lè ke w pran pechèk la. When you take the paycheck. Avan w fè kèlkeswa sa w ap fè ladann nan. Before you do anything. Pa bliye kote l sòti. Don't remember where it comes from. Ah, ou pa la avèk mwen, ou pa la avèk mwen. Pou ou menm, se bòs la ki lonje pechèk la ba ou a, se li ki ba ou pechèk sa. You think that the boss gave you the paycheck. Men kite m ba ou egzanp. Kite ou wè ou gon pwoblèm nan pye w, ou pa ka al travay pou kèk mwa, w a wè si bòs la ap lonje pechèk sa ba ou. But if you have a problem, Kite ou wè ou gon gwo tèt fè mal ke w pa kapab, w a wè si bòs la ap lonje yon pechèk ba ou. If you have a problem, the boss won't give you the paycheck. E m pa kè ki valè bòs la renmen w. Nan moman ke w fè kèk mwa ke w pa ka travay, ben bòs la gentan bliye w lontan. If you can't work, they will forget you quick. Paske fòk travay li a fèt. Because his job must be done. Fòk konpayi a rete nan biznis. The company has to stay in business. Konpayi a pa ka fèmen paske ou menm anplwaye ou gen pwoblèm. It can't close down because Ah, you ou pa have la a avèk problem. mwen, pèp Bondye. Konpayi a p ap fèmen paske ou menm ou gen sitiyasyon difisil pa w. The company will not close down because you have a Ki fè ke w pa ka antre al travay. That causes you not to be able to work. Men Bondye ap kenbe w, l ap souteni w. But God will keep you. L ap ba w enerji, l ap ba w kouraj. He will give you energy. De fason kapab kenbe djòb ou. In order for you to keep the De fason kapab rive resevwa yon pechèk. In order to receive the paycheck. Pou ki rezon pou bliye l? Why should you forget him? Sòm 89 di konsa ke, kisa m ka bay a Letènèl? Psalm 47 says, "What can I give to God?" Pou tout sa l fè nan lavi m. For all he has done in my life. Ayayayayay, m gen la pale yon pakèt moun mouri isi la maten an. Kisa ke m ka bay a Letènèl? What can I give to God? Pou tout sa ke l fè nan lavi m. For all he has done in my life. Lè ke w rekonesan nan pwen sa. When you recognize in that point, Lè w ap bay Bondye, when you give to God, ou pa bay Bondye paske ou bezwen an retou. You won't give to God because you need in return. Sa se premye fòm de bay la. That's the first form of E giving. sa se yon fòm de bay ki soti nan pureté de kè w. That comes from the purity of your heart. An rapò avèk kiyès ou konnen Bondye ye pou ou. In report to what you know Sa l God to be for you. reprezante pou ou. What he represents for E you. kisa l fè nan lavi w. And what he has done in your Sa se life. premye fòm That's the first ke w form bay avèk Bondye. of giving to God. Béni soit l'Éternel. Èske gen moun ki renmen Bondye la? Are there people who love God? Moun sa kapab di konsa ke m ap bay 10 000 dola pou Bondye. That person says, "I'm gonna give 10,000 to God." Se pa show up mwen vle fè show up. I don't wanna show out. Se pa enpresyone m vle enpresyone pastè. I don't wanna impress pastor. Se pa enpresyone m vle enpresyone moun ki bò kote m nan. I don't wanna impress people Men around lè m me. sonje sa Bondye fè pou mwen. But when I remember what God has done for M ap ba li tout bagay ki enpòtan. I I will give him everything that's important. David te rive nan sitiyasyon David came into a situation kote l t ap ofri a Letènèl. where he was offering to God. E ke ofrann li t ap pral ofri a Letènèl la. And the offering he was offering to God. Te gen yon nèg ki t ap ofri, ki te di avèk David, m ap fè w kado tout bagay sa yo ke w vle bay Letènèl la. A man suggested to David to give him all that he wanted to give to God. Tout sa w vle bay Letènèl la, m ap fè w kado l pou w ka ofri l a Letènèl. Everything you want to give to God, I'm going to give it to you as a gift. Men David te reponn, li di, non, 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 m pa ka fè sa. But David said, no, you can't do that. M pa kapab ofri Letènèl I can't offer God yon bagay ki pa koute m anyen. something that doesn't cost me God nothing. forbid yon moun ta ba w 5 dola pou mete nan kès legliz. If somebody give you Si w pa genyen, leve men w bay Bondye, di, Seyè, m anvi ba ou. If you don't have it, say, God, I want to give you. Pa resevwa l nan men l. Don't receive it in their hands. Ou konn sa w fè lè w fè sa? You know what you do when Se li you do that? menm ke w ap beni. That's him that you bless. Li gon diferans si ke moun nan fè w kado 20 dola. There's a difference if the person gives you Epi kounye a w di nan 20 dola sa a, m ap pran m ap bay Letènèl. In that $20 they give you, you give five to Men God. pa kite moun ap pran kòb nan valiz di, ah, ou pa gen kòb pou bay, men kòb sa bay nan kès. But don't let somebody give you the money to give Ou pa to bay God. kòb a Letènèl pa lanmou pa w. You don't give. Sa se moun nan. Paran ka fè sa pou timoun paske y ap antrene timoun bay. Parents might do that for the kids. Men ou menm nan laj ke w ye ou pa ka resevwa bagay sa. But in your age, you can't receive. M sonje m pa t menm te gen anpil konesans de la vérité lè sa. I remember I didn't have a lot of knowledge of the word. M te nan yon legliz yo anseye nou sa rele bay. I was in a church where they teach us about giving. Epi pastè la yon lè m fèk antre isit. And the time where I just came here, Malgre m pa t gen anpil konesans. I did not have a lot of knowledge. Kounye a pastè a ki gen pitye pou mwen. Now the pastor who has pity on me, Chak fwa m bay ofrann, every time I give li pase m yon ti kòb pou m bay ofrann tou. He give me some money to Until one day the Holy Spirit spoke to me. On lè, le Saint-Esprit pale avè m. Li di, non, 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 sa se pa, e pa fason pou bay. Sa se lajan pa l w ap bay la. That's not the way to give, that's his money. Ou dwe aprann bay sa ki pa w. You have to give what's yours. Epi m vin tonbe sou ekriti sa. And I fall on this Kote ke David di konsa ke, where David says, m pa kapab bay Letènèl Dye I cannot give to God bagay ki pa koute m anyen. What doesn't cost me anything. Sa w ap bay Bondye, What are you giving to l ap God? koute w yon bagay. It's gonna cost you. Sa w ap bay Bondye, What you are giving w ap to God, santi efè a. You're gonna feel the effect. Pafwa gen kòb ke w ap bay Bondye, There's sometimes money ou ka gade l k ap prale nan baskèt la. You see it going into the basket. Men w bay li avèk lanmou. But you give it with love. Pou ki rezon? Paske w konn ki Bondye w ap sèvi a. Because you know the God Ou konnen li plis ke sa w bay la. You know he's more than what you give. Alelouya. Èske w la avèk mwen, pèp Bondye? Konbyen moun ki kwè nan Bondye nan pwen sa a? Ou konn sa, ou konn ki Bondye w genyen an. You know the God you have. E ou konnen li plis. And you know he's more. Li vo plis He's worth ke sa ke w ap bay la. Alelouya. What you are giving. Ou bay Bondye pa gratitid. You give God because of Sa se premyè fòm. M gen anpil ekriti m te ka pale avèk ou deja. That's the first form of giving. M ap rete sou dezyèm pati avèk ou. I'm gonna stay in the second. E m ap voye w ale. And then I'm gonna send you. Dezyèm pati a. The second part. Se lè ke w bay Bondye. That's when you give God. Pou resevwa. To receive. Ba w de pwen jiska prezan, se pa vre? I'm giving you two points. Premye pwen an, se lè ke w bay Bondye an rapò avèk lanmou, an rapò avèk rekonesans ke w genyen pou li. In recognition of what you have. Èske w la avèk mwen, pèp Bondye? Are you with me? Men dezyèm nan, But the second, se lè ke w bay Bondye that's when you give to God, an rapò aske w ekspekte yon bagay an retou. Because you expect something in return. E li biblik, frè m avèk sè m yo. And it's biblical. Pa kite moun di w konsa ke w pa dwe bay konsa. Don't let nobody tell you that you shouldn't give like that. M ap pran youn nan ekriti ke w renmen anpil avan m pran lòt ekriti. Ann nou ale nan Malachi chapitre 3, vèsè 10. Malachi 3, verse 10. Sa se yon ekriti ke nou tout la konnen, se pa vre? It's a scripture we all know. M ap pale avèk ou vit ladan, ok? Egzòd chapitre, Malachi, eskiz, Malachi chapitre 3 vèsè 10. Kisa l di? Ann fè lekti ansanm avèk mwen. Please, pa dòmi sou mwen. Ann fè l ankò. Kwè. Apportez à la maison du trésor pour les dîmes et les offrandes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas les écluses des cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Gen anpil lòt ekriti, men n ap rete sou ekriti sa a jis pou n pa pran twòp tan. We're gonna stay on this scripture. Premyèman, li di konsa ke pote nan mezon trezò la. First, he say, bring into the house. Tout dim avèk tout ofrann. Your offerings and your tithes. Kisa yo rele dim ou? Dim ou, se sa ke ou fè lè w travay. Your tithes is what you make when you work. E ou retire yon dizyèm de tout sa ke w fè. And you remove a tenth of what you. E l ale pli, l ale nan tout lòt bagay. L ale nan, pa egzanp, l ale nan si yon moun fè w kado yon bagay, wè, ou pa t espere. And it involves if somebody gave you something you didn't expect. Li antre nan kad sa. So, li vini nan kad kote ke tout sa w genyen nan men w. Whatever you have in your hand. Ke w pa t genyen deja. That you didn't have before. E se gras Bondye ki fè w vin genyen l nan men w. It's the grace of God who allows you to have it. Ou retire yon dizyèm ladan l pou Bondye. You remove 10% for God. Èske w la avèk mwen? Konsepsyon sa, This concept. li te konn fèt depi nan Abraram. It started with Abraham. Paske gen anpil moun k ap chache sa yo rele scapegoat. Men sa yo fè. There's a lot of people who look for Yo di w sou scapegoat. Jezi pa t gen dim. They say on Jesus there was no tithe. Ki se yon gwo manti, pou ki rezon? Paske Jezi obsève. Because Jesus observed. Lè moun ap bay dim nan tanp lan. When people gave tithes. E li pale de la dîme et les offrandes atravè tanp lan. And he talks about tithes and offering in the temple. So, Jezi, li konsène de dim avèk ofrann. Jesus is concerned. Paske se yon lwa de Letènèl ki dwe respekte e ki respekte jiska prezan. It's the law of God that's still respected today. Li di w konsa ke se pou peye dim ou pote l nan mezon trezò la. It says you have to pay your tithes and bring it to the storehouse. De fason pou kisa? Pou kapab gen nouriti lakay mwen. In order for there to be food in my house. E dezyèm pwen ke l di a, And the second point, li di, apre ke l di w pou pote, li di konsa ke, mete m aleprèv. After you bring it, put me to the test. Èske w konn sa rele mete m aleprèv? Do you know what it means to put me to the test? Li di konsa ke eseye m. Try me. Gade moun bò kote w la, di l ansanm avèk mwen, di eseye m. Try me. Kòmsi l ka eseye w tout bon. Men ka eseye Bondye. Amen. Se sèl kote nan Labib. That's the only place in the Bible. Kote w ap wè Bondye mande pou yo eseye l. Where God asks you to try him. Apre sa, pa gen okenn kote ankò moun ka eseye Bondye. There's no other places where you can try God. E si w ta menm eseye, ou menm pou ta menm, kite m pran anglè a, paske eseye, eseye. Si w ta menm try to test God. Ou eseye teste Bondye. Ou ka gen gwo pwoblèm ki pase a lavi w. You might have big problems in your life. Paske menm pwoblèm sa te pase avèk pèp la nan lè yo t ap travèse dezè la. The same problem occurred when they were trying to cross the desert. Letènèl Dye di konsa ke yo teste l pandan 11 fwa. God says they tested him 11 times. E akoz yo teste l pandan 11 fwa sa yo. And because they tested him 11 times. Li di konsa ke l ap fè yo mouri nan dezè la. He says that he will allow. Letènèl pa jwe nan afè tès pou ap teste Bondye. Ou pa Bondye, ou pa konn Bondye, ou pa t la lè l te Bondye, ou pa la lè l t ap Bondye, ou pa ka nan teste Bondye. You can't be testing God. E si w ta mal eseye al teste Bondye, se gwo pwoblèm w ap atire sou lavi w. You will attract big problems if you test God in Bondye pa vle ou teste l. God doesn't want you to test him. Men ann di men. But he says, An nou di men. But he says, but. Yeah, men. Men, li ba ou yon lòt aveni pou w kapab fè egzakteman sa l pa vle w fè a. But he gives you another avenue to do Akoz de kondisyon bay la. Because of the condition. Li di w mete m aleprèv. He says, put me to the test. Eseye m. Try me. Teste m. Test me. E w a wè si m p ap ouvè ekluz dè sye pou ou menm. And you see if I won't open the Mezanmi, sa se yon gwo pawòl. M pa konnen pou ou menm. Petèt ou pran l la kounye a w ap dòmi ou pran l, men sa se yon gwo pawòl li ye. You might be sleeping, but it's a big word. M pa wè kijan m te kapab rive fè l pou m ta ba w yon egzanp ki pli klè ke sa. Men Letènèl di konsa ke, eseye m. But God said, test me. M gen enpresyon se ou menm pou ki kòmanse fè l kounye a la. I have the impression you are to start it now. Sè Rosnick, tanpri pitit fi m, vini yon ti moman, vini pou m ka pran yon ti kal nan temwayaj ou a. Paske m kwè se sèl fason sa m ka esplike l a ou menm. Amen. M p ap pran anpil tan paske fòk nou ka ale. Fòk nou ka ale. Alelouya. Beni swa Letènèl. Donk, eseye m, e w a wè si m pa ouvè ekluz dè sye pou ou. Kite m ba w egzanp de yon moun ki te fè yon un peu de la foi nan Bondye yon jou dimanch. Let me tell you about a person who put some faith in God on a Sunday. Yon jou dimanch maten, pandan ke m te sou chè la. While he was on the Mwen santi Letènèl Dye di. I felt that God told me. Gen yon moun nan sal la. There's a person in the room. Sa w gen nan men w nan se dènye a. What you have in your hand is the last. Si w ba li a Letènèl. If you give it to God, Letènèl ap ouvè pòt pou ou. God will open doors for you. Sè Roselyne, kòm n ap preche, nou pa ka pran anpil tan. Kisa k te pase w? Ti kras. 20 dola sèlman m te genyen pou m t al fè yon bagay ki vrèman enpòtan, mwen bay 20 dola, menm jou dimanch lan mwen jwenn 300 dola. I had only $20 and I Good testimony. I like good testimony. Amen. $300 in return. So, lè sa a, sè Rosnick te ka di de bagay. Sister Rosnick could have said two things. Paske l te gen sèlman de chwa. Because she had only two choices. Chwa pou l te mete kòb, pou l te mete gaz nan machin li a 20 dola, epi petèt pou l fè tout semèn nan pa gen. The choice to put the $20 of gas and then spend the rest of the week Avèk yon lòt chwa pou l di konsa, m ap fè Bondye konfyans, m ap mete 20 dola nan men Bondye. Or the choice to trust God and put the $20 in E Bondye pran 20 dola, And God take the $20 li ba li 300 dola. And gave 300. Se sèl egzanp ke m te ka ba ou kòm sa Bondye di w eseye l. That's the only example I have for you of E sa li biblik lè ke w bay Bondye, amen. That's biblical. Chak fwa ke w bay Bondye nan kondisyon sa. When you give God in that condition, Bondye vle ke w resevwa nan menm atmosfè la. Ann nou kontinye nan ekriti a pou n ka fini fòm avèk sa. Men di konsa ke, Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, e pa moun ki di l, men Letènèl ki di l, amen. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux en abondance. Amen. Et répand sur vous la bénédiction en abondance. Eseye m, e w ap wè si m p ap ouvè écluses des cieux pou ou, pou ba ou bénédiction en abondance. Test me and you will see me open the heavens in Èske w dakò avèk mwen nan kad sa, lè w bay Bondye, ou dwe respekte quelque chose? Are you in agreement with me that when you give like that, you are to expect? Èske w dakò avèk mwen nan kad sa? Are you in agreement with Lè ke w pote dim ou avèk ofrann ou, When you bring your ou ka offerings and tithes, respekte ke Bondye ba ou an retou? Expect something from God. So, petèt ou pa t gen revelasyon sa avan. Maybe you didn't have this revelation before. W ap wè madanm mwen fè sa. You will see my wife does E w ap wè mwen menm mwen fè sa. And you will see I do M pa janm pran kòb m ap bay dim pou m annik pran lage nan baskèt la konsa ba w. I don't just take tithes and put it in the basket. Tout kòb m ap bay Bondye. The money that I give to God. Akoz mwen konn prensip sa. Because I know this principle. Premye bagay m fè, m leve l anlè. The first thing I do is to lift it and say, God, Pawòl ou di, the word says, si m ba ou, if I give to w ap ban mwen an retou. You will give me in return. Amen. Gloire à Dieu. Èske w rantre nan lapawòl la? Are you in the word? Èske se lapawòl li ye? Is it the word? Li di si w bay konsa, ou ka respekte yon retou nan men Bondye. You can expect a return from God. E Bondye ap onore pawòl li paske Bondye pa yon mantè. Honor his word. Si w ba li, l ap ba ou back. If you give, he will give you in E menm si w ta wè bay Bondye dim ou jodi a, ou pa resevwa yon bagay, men gen yon bagay ke w resevwa, ou ka inyore l. Se le fèt ke lè w rive demen maten, bòs la va di w, I'm sorry, morning, the boss you need to go, I don't have no job for you. Ou ka pa wè sa petèt. A li pwoteje job ou. He protects your job. Amen. Li pwoteje job ou. E se sa k fè ke w ka rive demen maten epi bòs la toujou ba w bon ri, bon souri. E gen moun nan travay la tou, gen moun nan travay la tou ki ka ap annuiye w. Epi w gade w wè yo annuiye w, ou anvi kite job la, epi Bondye di, out. And there's some people that might bother in the job, but God sends them out. Paske kosa k pase? Kòb ou a beni. Because your money is blessed. Piske kòb ou a beni, Since your money is blessed, Bondye pwoteje w nan travay la. God protects you in the job. Wi, se vre, y ap ba w pwoblèm nan travay la, men kite yo veye kò yo. Trouble in the job. Pwoblèm y ap ba w nan travay la, si yo pa veye kò yo. Kite m di w, lè m te konn travay When I used to work nan mond sekilè la, in the secular m ka di w sa avèk tout onètete. I can tell you with, Premye bagay ki pase nan lavi m, tout travay m pase, m toujou sipèvizè. The first thing that happened, I'm always supervisor in my job. Dezyèm bagay ki pase mwen, depi se moun k ap nwi m nan travay, tout toujou kite travay la pou mwen. Whoever is bothering me always leaves the job. E kite m di w, Jason, ke si w pa konprann, se pa avèk maji y ale. Let me tell you, it's not magic. Se Letènèl ki fè yo ban m lapè. It's God that allows me peace. Amen. Letènèl ki fè yo ban m lapè. God causes them to give me my peace. Paske m gen yon alyans avèk Bondye. Because I have an alliance Si m ba li dim mwen avèk ofrann mwen, If I give him my l ap pwoteje resous mwen. He will protect my Pou ki rezon pou Bondye kite m pral kriye demen maten paske m pèdi djòb mwen? Why should God let me cry Lè m peye dim mwen avèk ofrann mwen? When I pay my tithes and Si sa fèt, konnen se yon pwomosyon Bondye pral ban mwen. If that happens, that means that there's a promotion. Paske gen de kote si Bondye pa retire w ladan l, Because there's some places where God doesn't remove you w ap tèlman konfòtab avèk li. You will be so comfortable with it. Dènye djòb m ta pral kite, jis ki fè m pa janm travay avèk moun ankò jiska prezan. The last job that I was leaving that makes M te nan travay sa kòm sipèvizè. I was a supervisor at that job. Epi gen yon nèg ki leve nan kò m. And there's a guy that came against Le moman me. ke m fin santi ke lè a rive pou mwen pou m kite djòb la. When I felt the moment to leave the Se job, moman ministry sa a vin pran nesans. It was the moment where this ministry E nan was legliz birthed. kote m te ye a. And the church where I was Bondye at, tèlman prepare pou mwen, li prepare God alafwa prepared so ministè la, much that he prepared for the ministry kote l ap pran nesans, where it was taking birth. Epi gen yon pakèt moun bò kote yo ki te gen biznis. And there's people who had businesses. Paske legliz te a, la majorite milyonè yo ye. The majority of the people were millionaires. Yo gen biznis. They have businesses. E biznis lan di konsa ke, Pastè Fritz, And they pandan w ap say, antre nan ministè la, As you're entering ministry, m vle ede w tou, vin travay avè m. I want to help you work with me. Epi menm kote l rele m vin travay avèk li a. And the same place that they asked me M to te a work with 13 them. dola an awa. I was at $13 an hour. M pa menm konn sa m pral fè a. I don't even know what I'm gonna Li ponpe m do. a 15 dola an awa. He moved me to M pa bezwen $15 toujou an m hour. kontan. M pa bezwen toujou m kontan. I was so 13 happy. avèk 15 se yon pakèt afè. Èske w From konn avè m? 13 to 15 is a big deal. Epi kontinye ap travay, kontinye ap travay. And I continue to work. Chak jou, Bondye ap fè gras pou mwen. Every day, God provides Se grace. sa k fè m di w, pafwa Bondye ap fè w rankontre avèk yon grenn moun nan That's what lavi. I'm telling you. God might cause you to encounter E m someone. gade m wè Bondye se sa l toujou fè nan lavi m, li toujou And fè God yon always grenn moun vin sou lavi m. allow me to encounter one E person. grenn moun sa ke l fè nan lavi m nan, And li that pral one ouvè pòt pou mwen menm. person opens the door for M me. annuiye w twòp. E se moun sa, ou mèt chita, my brother. That's the person Se moun sa l pral fè ouvè pòt pou mwen menm. Amen. that Epi, opens the door. m gade m wè ke an sèvitè a di m konsa ke vin travay avèk li. The person says, Li "Come peye work with me." 15 dola an awa, li poko menm He paid montre m me djòb la. $15 an hour before I even know about the job. Pandan l fin peye m 15 dola an awa, While he give me $15 chak for the jou, job, chak moman, Pastè Fritz ann al manje. Every time, Pastor Fritz, let's go eat. Pou m onèt avèk ou, gen anpil restoran m pa t konnen, se gras avèk sa m konn restoran yo. There's a lot of restaurants I didn't know. It's because of that I Gen know kèk about food them. m pa t konn kijan pou m te order, se gras a sa ki fè m konn food sa yo. There's some food I didn't know how to order, but it's Onètman because palan, of that. mezanmi, onètman palan. Honestly Paske m ap speaking, mache nan gras la. I'm walking in the Gen grace. kote m rive, epi pandan l ap order, l di, Fritz order non. M pa abitye avè l, m pa ka order. Places that I get, he asked me to M di, pa gen order. pwoblèm, epi m wè l order, m di, sa l order, m di, give it to me too. Whatever he orders, I say, give me that. Menm lè l pa gou, si l pa gou, m konnen sa pa gou, next time. Even if it's not tasty, next time I won't eat it. Epi m order sa tou. And I Mennen m ordered tout this. kote. E sa k pi Take rèd me la, everywhere. chak fwa Every time. li tonbe achte zouti ban mwen. He starts to buy tools for me. Li di, ok, m pral achte sò sa pou ou. He's gonna buy M pral this. achte tèl machin pou ou menm. He's gonna buy this Kounye a, machine. pa le tan kounye a m pral vin nan pwòp biznis pa m. Now, by the time I have my M own gen tout business, enstriman ke m te gen ki vo prèt pou 10 a 15 mil dola. I have every tool that I need San m pa peye yon penny pou yo. without having paid anything for them. E Bondye konn ouvè pòt. Because God can open doors. Amen. E tout sa se yon prensip. And everything is a Prensip principle. aprann peye dim ou avèk ofrann. The principle of learning to pay your Paske tithes and Bondye ap offering. ouvè pòt pou ou menm kote pòt yo fèmen. Because God will open doors where the doors are Béni soit closed. l'Éternel. Twazyèm pwen ke n ap gen pou n diskite avèk ou, paske The third kòm mwen di ou, point we will discuss. M ka etidye, reprann atmosfè la. Gras a Dye, m se yon moun ki antrene nan sikoloji. I'm trained in M ka psychology. konprann ou. I can understand. Mwen wè w pa sou sa. I see you not. Mwen wè w anvi dòmi sou mwen. I see you might want to sleep on me. So, kounye a m pral stope pou ou menm, men m ap senpleman di w. But I just want to tell you. Twazyèm lòt pwen The ki fè third ke w point bay Bondye. that causes you to give God. Se lè ke w bay Bondye. It's when you give God. An rezon de, ou bay Bondye paske li mande l, ou gen ti sa w genyen an, se li dènye grenn ke w genyen an. The last seed you have. E ke w bay Bondye li paske w vle Bondye fè yon travay. And you give it because you want God to do a work. E se konsa w ap wè gen plizyè sèvitè Bondye ki bay konsa. And that's how you see a lot of servants of God give like that. W ap jwenn Izarak, w ap jwenn You see Isaac, fanm Sarepta, w ap jwenn Samuel. Samuel. So, twazyèm fòm pou bay Bondye pou kapab beni. The third way to give God to be blessed. Se lè ke ou pral rankontre avèk yon òm de Dye. When you encounter a man of God. E ke ou pote yon kado. And you bring them a gift. De fason pou ka resevwa bagay. In order to receive something. Li ale nan menm fòm nan bay pou resevwa. It's the same as giving and receiving. Se menm bagay la ke ou te jwenn fanm sa ki te genyen ki pa t gen pitit lan, yo rele fanm Shunammite woman. Just like that woman who didn't have any Fanm sa children. wè pwofèt la ap vini. That woman saw the prophet Chak coming. fwa pwofèt la ap pase bò lakay li, Every time the prophet passed by her house e l di mari l konsa. And tell her husband, M remake pwofèt sa ap pase nan zòn nan tout tan. The prophet comes by often. Ann nou fè yon ti chanm pou li anlè a. Let's make a room for him Ann nou mete yon upstairs. kabann pou li. Let's put a bed for him. Ann nou mete yon po dlo pou li. Let's put some water Lè l for him. pase pou l ka repoze tèt li. When he passed by, so he can rest. E pandan ke l ap fè sa, tout tan pwofèt la ap pase. And while she's doing that, E moman rive pou ke Bondye beni n. The moment arrived where God was bless her through the prophet. E se konsa Elize rantre yon pwen, ou mèt kanpe pou m fini avè w. Elize rantre nan yon pwen, l di. And Elijah reached a point. Mwen remake ke w pa gen pitit. I see you have no child. Ane pwochèn, Next year, lè m vini la ankò, when I come again, fò w beni. You will be blessed. Gen de ofrann ke w bay Bondye. There's some offering you give to Ou God. bay Bondye ofrann sa. You give God that offering. De fason pou w ka gen yon ane pwochèn. In order to have another year. Look at your neighbor, say, "Next time." Next time. It's gonna be better. Hallelujah. Next time, God gonna do something in your life. Bondye ap fè yon bagay nan lavi w. Why? Because you do the one this time. Paske w fè l kounya. Paske w fè yon bagay jodi a. Because you do something today. Ou atire atansyon Bondye. You attract the attention of God. E gen de kado ke w bay Bondye. There's some gift you give to God. Li fè syèl la, tout zanj yo ap gade konsa pou yo di, "Oh my God, sa k ap pase sou tè sa konsa?" What's going on this earth? E m a montre w sa lòt dimanch. And I'm gonna show you next Sunday. Paske Salomon se te yon giver konsa. Because Solomon was a giver like that. Li te bay Bondye yon fason kote ke moun pa t ka rive konprann. He gave God in a way that people did not understand. E chak bèt k ap tiye pou Salomon. And every animal that was killed. Zanj yo ap gade l di, "Oh." And the angels look and say, Paske gen moun se de grenn y ap bay, men Salomon se 10 000 bèf. But he give 10,000. 10 000 mouton. 10,000 sheep. Tout bagay l ap bay se mil, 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 mil. Everything he gives is in the thousands. E se la ke nou pran konsèp mega ofrann lan. That's why we talk about mega offering. Lè n ap pale de ofrann Salomon. The offering, like the offering of Solomon. So, n ap rete sou sa avèk ou, frè m avèk sè m yo, e lòt dimanch nou kapab kontinye plis anpleman avèk ou. Men kounye a, m ap mande pou.